yon foul, yon gwoup de moun, se yon bagay ankò yon fwa ki atifisyèl, ki konstwi pa lè medya, lè medya sosyo, e Guy Philippe pozisyone li kòm mesi. Il y a 48 è, 72 è mentnan, ou fè yon deklarasyon, ou di Guy Philippe pale ak tout gang yo, gen reyinyon k ap fèt, etsetera. Di nou sa w konprann de Guy Philippe e de sa ke mwen menm m dekri kòm fenomèn Guy Philippe la. Bay nou lèkti w de sa. E tou dabò, sa nou wè konpòtman popilasyon an vizavi Guy Philippe, li konpreyansib. Paske ou gen yon pouvwa la ki destabilize peyi a, ki kraze peyi a, ki mete peyi a nan eta ke li ye a. Epi ki li menm pa fè anyen. Wi, epi pou yo menm Guy Philippe pral pou moun yo. Guy Philippe ap vin la, l ap bay sekirite anndan peyi a. Se sa k fè w wè sa. Men, Guy Philippe, se yon moun tou dabò ki arete an Ayiti, li ale avèk Lèzetazini. Lè l rive Ozetazini, li pa menm, li kolabore avèk lajistis amerikèn, se pa sou presyon non. Li rekonèt ke li te nan blanchiman e lajan avèk dwòg Ozetazini. Li pase anviwon 6 an Ozetazini. Nan prizon. Li pa pase 6 an Ozetazini, 6 an nan prizon Ozetazini. E pou krim yo repwoche l la, se krim ki fè w pèdi dwa sivil e politik ou. E nan konstitisyon 1987 amande a, li pa janm di si yon moun jije Ozetazini pou dwòg e blanchiman lajan oubyen an Repiblik Dominikèn, ou pèdi, e lè w rive an Ayiti, ou pa pèdi dwa sa yo. Ou pèdi l. Poukisa? Se paske Ayiti siyen yon seri de konvansyon e yon seri de trete e nou pa fonksyone de fason izole. Moun nan pa kapab, li te o Kanada, li nan vòlè, li kouri pou lajistis kanadyèn, alò sa se yon egzanp m ap ba ou, li pa nan ka Guy Philippe li menm li kondane. Epi kounyela lajistis kanadyèn kondane moun nan pandan absans li, oubyen jan nan ka Guy Philippe la, epi lè l rive ann Ayiti, se yon moun de byen. Non, Guy Philippe, pou mwen menm, sa l te dwe fè, lè l te tounen la, li te dwe mande eskiz avèk popilasyon Grandans lan. Paske tout lè li te kandida pou senatè, li t ap di li pa t nan dwòg, li pa t nan blanchiman lajan. Konplo, se bagay. Alòske kou l ale Ozetazini, li di wi, blan, mwen konnen ke m te nan dwòg, m te nan krim finansye, m te nan blanchiman lajan. Se pa mwen menm ki fè Guy Philippe pèdi dwa sivil e politik li. Se li menm. Se li menm. Ki konsanti. Mentnan, e Guy Philippe tounen la, premye bagay li fè, li pran Jeantel Joseph ki se moun Pestel menm kote avèk li, ki nan BSAP. Ki nan BSAP. BSAP la se yon kò mèsenè, se yon kò atache, e se yon kò milis, paske se de moun yo pran. Pou w antre nan BSAP la, fò w gen zam pa w. Pou w antre nan BSAP, fòk ou peye. Sa vle di ke kounye a, pou moun sa a kapab fonksyone. Rantabilize lajan l lan. Lajan li, kounye a, li oblije rantre nan kesyon ensekirite. Enben, lè Guy Philippe vini, li gen yon pakèt moun avèk zam fann vwa ki dèyè li, e ikonpri polisye. Li gen polisye avèk li tou k ap sekirize l. Kounye la, mwen mete yon moun an defi pou yo di m ke èske sa y ap repwoche Izo, Ti Lapli e Vitelòm yo, kòmkwa gang ki gen zam nan men yo, e se pa menm bagay yo nou wè ke Guy Philippe ap fè. E m ap ajoute yon bagay anplis, jan m te di li nan deklarasyon ke m fè, apati de enfòmasyon ke nou genyen. Men li di l tou, li pa bay presizyon menm jan, li di l pale avèk tout gang yo. Li di l pale avèk anpil bandi. Guy Philippe, li ap fè alyansay avèk gang yo nan zòn metwopolitèn nan e Latibonit pou yo kapab ranvèse Ariel. Pou nou pa pou l kontinye travay destabilizasyon, paske destabilize peyi a, paske peyi a deja destabilize nan moman ke n ye la. Donk, kidonk, pou nou menm, nou mande arestasyon Guy Philippe avèk tout Jeantel Joseph. Alò, sou ki pretèks pou yo arete li? Dayè, bwi kouri ke yo pral fè arete l pou, anfen, atteinte à la sûreté de l'État. Ah, men se sa, wi. Èske se vre? Èske se vre? Èske w tande bwi sa tou? E mwen li sa, men mwen, y ap arete li. E m pa kwè l, piske gen de moun ki nan antouray Ariel ki trè pwòch Guy Philippe. E l ap fè de menas. Li di l pral boule, li pral dechouke moun nan Leta, menm si se vre Ariel la kraze peyi a, menm si moun ap. Nou pa kapab rezoud yon mal pa yon mal. Sa vle di ke si se popilasyon an, atravè yon mouvman ki fè li, men m pa kapab jounen jodi a pou m lage desten peyi, pou avni peyi nan men yon trafikan dwòg. nan men yon moun ki ap itilize gang ki pou pran Leta, alòske bandi yo, gang yo, pa vle lòt bagay, yo pa bezwen Leta fò, yo bezwen Leta fèb, e lè sa ou pral nan anpil deriv, pral gen plis krim ki fèt anndan peyi a, paske dwòg la pa pwovoke lòt bagay, se kriminalite. Vyolans. Men kòman w konprann langaj Guy ki di, koute, ane sa a se ane revolisyon, li di pèp la, si nou ban m manda, m ap akonpanye nou pou n al fè revolisyon, pou nou ranvèse Ariel. Kisa w konprann de sa? Bon, alò, fòk ou konprann wi, diskou l yo, moun ki pa konprann vre, ki pa konnen, e ki pa konprann sa k dèyè tèt Guy, paske m ap tou pwofite di ou, Doktè Fils-Aimé, ou gen 2 gwoup k ap sipòte Guy e k ap bay Guy mwayen pou l fè sa l fè yo. Se lè jovenelis avèk PHTK. Se jovenelis avèk PHTK. K ap bay Guy mwayen pou l vin destabilize peyi a. Bon, peyi a deja destabilize. Pou kontinye destabilize peyi a, m pa ka. Pou kontinye. Kidonk, yo, anpil ladan yo sou sanksyon. E PHTK pa ka viv, pa ka fonksyone nan yon leta ki chita sou eta de dwa, sou la bòn gouvènans. E kòm chèf PHTK a, Joseph Michel Martelly, depi 2019, e entènasyonal la tounen do ba li, patikilyèman Nasyonzini, e fò n di Etazini tou, paske si Etazini pa t vle, rapò ki soti nan Konsèy de Sekirite a, yo t ap bloke l. Alò, an nou di rapò komite sanksyon an, yo pa t ap fè l konsa, e si ta gen, e avèk bagay akablan sa yo, yo pa t ap vote l a linanimite o nivo Konsèy Sekirite a. Sa vle di ke se yon mesaj ke yo voye bay Martelly. E kounye a, li vle pozisyone li avèk Guy Philippe pou yo kapab negosye avèk yo e pou yo pran kontwòl Leta. Vwala. Men danje. Sa vle di, men danje a kounye la, a kou tèm, moun yo p ap wè sa, men si gon bagay ki rive fèt nan destabilize peyi a, w ap wè ke se PHTK ki tounen an fòs. Pou pouvwa. Ok. Kisa w panse ki pral rive a Guy Philippe? Rimè kouri ke y ap pral fè arete l pou des questions de sûreté de l'État. Èske w panse yon moun tankou Emmelie ka emèt, oubyen yon komisè du gouvernement ka mande pou arete Guy Philippe? Bon. Èske w kwè nan sa vre? Alò, lè ou se bandi, ou gen konpòtman sa yo, menm si otorite yo nan pi wo nivo nan Leta ki mete peyi a nan eta yo ye a, enben, lè, si yo wè yo menm lavi pa yo, m pa pale popilasyon an, lavi pa yo, enterè pa yo menase, nenpòt bagay kapab rive. Ou wè? Sa vle di ke yo ka goumen ansanm e pi fèb la kapab tonbe. Menm lè tou pral gen anpil domaj kolateral. Sa vle di ke Guy Philippe, nenpòt bagay kapab rive avèk li. Ou pa janm konnen. Men misye se yon nèg ki anmègde kò l. Mwen menm te panse misye t ap vin la, li t ap trankil. Poze kon ma kafe. Men, m ap di w, Doktè Fils-Aimé, angajman mwen, konviksyon mwen, pou tout batay ke m ap mennen pou peyi a chita sou eta de dwa, e si mwen menm Pierre Espérance, pou m ta fè silans de sa m wè k ap pral vin la, e de Guy Philippe, m ta prefere tounen rantre nan vant manman m. Sa se 1. E dezyèmman, Doktè Fils-Aimé, m ap di yon lòt bagay. Guy Philippe patisipe nan ranvèse Aristide. Nan mwa mas 2004, Guy Philippe rantre Pòtoprens, li vin nan NCHR paske nou potko chanje non, nou potko RNDDH. Mwen pa resevwa l. Li vini, li mande pou mwen, mwen di si l gon temwayaj pou l bay, paske se yon òganizasyon dwa moun, li ka pale avèk yon moun, mwen menm mwen m p ap resevwa l. Dakò? Sa vle di, mwen vle klè pou tout moun. Mwen k ap pale avèk ou a la, m poko janm fas a fas ak Guy Philippe pou 30 segonn nan vi mwen, vwa si m pa janm echanje avèk li, e m pa janm echanje avèk li. E ou pa swete sa non pli? E m panse ke, wi, sa ta kapab rive yon sèl fason. De fason. Si misye nan prizon, m kapab al wè l. Oubyen si misye tou ta fè de deklarasyon pou li chanje de konpòtman e li di, li ta di ke kounye a li pral konsakre tan li nan edike jenès la pou montre ke afè dwòg pa bon, afè tiye moun pa bon. Jan l te ye nan lapolis la, li te nan dwòg, eksetera. Lè sa a, m pa gen pwoblèm, m ap pale avè l. Men mwen menm, nan sa l ye la, mwen di, pou m pase pou m ta fè li, m prefere rantre nan vant manman m. Dakò? An nou gade 2024. 2024 la, li twouve nou jodi a jan 2023 a fini. Caricom k ap fè lanavèt. Èske m ka ajoute yon ti bagay tou piti? Ajoute sa w vle. Doktè Fils-Aimé, an 2001, 2004, nou te NCHR, nou potko RNDDH. Nou, kòm òganizasyon dwa moun, nou t ap denonse deriv sou Aristide. Nou pa t manm 184 e nou pa t janm siyen okenn, e m pa di nòt, sa ye pou nou mande pou Aristide demisyone. Dakò? Ok. Trè byen. Se byen ke ou fè presizyon sa. Ann nou rantre an 2024 la rapidman, nou pa gen anpil tan ankò. 2024 la, d'un point de vue politique, vin twouve nou egzakteman jan n te ye an 2023, yon klas politik ki divize, yon CARICOM k ap fè lanavèt antre yon Ariel afebli, men ki soutni ankò pa la swadizan kominote entènasyonal, la kominote patikilyèman Kanada. Kanada, Kanada, vagabon yo ye, vagabon, hein. Epi klas politik la ki p ap regle anyen. Ok. Ki sa w panse k ap pral sòti la antre mentnan e le 7 février? 7 février ki se yon dat senbolik d'une nouvelle Haïti, entre guillemets, puisque se dat Jean-Claude te pati. M pa di pa gon bagay ki ka rive avan 7 fevriye oubyen le 7 fevriye, popilasyon an ka gen nenpòt mouvman spontane. Wi, men si se bò kote klas politik la, oubyen bò kote Ariel? Ariel, Ariel konfòtab. Li konfòtab paske li jwenn Nasyonzini nan moman ke n ap pale la, eta peyi a ye la. E Nasyonzini ap pouse la pou Ariel fòme yon konsèy elektoral avan 7 fevriye. Ou wè? E Ameriken yo avèk Kanadyen yo pa gen pwoblèm avèk sa. E m ap di, mete yon konsèy elektoral kanpe sou kounye la, se 9 moun ki pral jwi de privilèj, ki pral pran ti djòb, men yo p ap ka mete yo p ap ka fè eleksyon vre. Etsetera. Mentnan, si se pou negosyasyon politik, jwenn yon akò politik avan 7 fevriye, ki yon akò ki chita sou kesyon gouvènans, eta de dwa, avèk yon lit kont enpinite, kòripsyon epi sekirite avèk yon fèy de wout, sa Ariel pa ladan l. Bon, ke se swa ou menm, ke se swa mwen menm oubyen nenpòt moun k ap reflechi, yo di Ariel nul. M te tande w Kalòt k ap pale nan avèk Assad, ou di Ariel nul. Bon, kisa n ka fè? Doktè Fils-Aimé, kiyès ki pi fò ensiyifyan avèk nul? M pa ka fouti di w. Insignifiant, nul, oubyen il est d'une nullité insignifiante, an nou di l konsa. Mentnan, m renmen kesyon an. Bon, kisa n ka fè pou n voye l ale? E m panse se popilasyon an. Mwen di fòk Ayisyen yo sispann konte kadav. Fòk Ayisyen yo sispann fòk yo sispann seche dlo nan zye yo pou yo leve kanpe kont bandi a kostim, bandi a kravat, e bandi a sapat pou libere peyi a. Ou te pale de klas politik la, m pa wè, gen twòp mètdam, youn youn pa kwè lòt, youn pa kwè lòt, m pa santi sa, m pa wè gon inite, m pa wè yo antann yo, wè. Men pou mwen menm se sèl popilasyon. E HCT Mirlande Manigat, li antere? Madanm sa pase nan pou bèl listwa wi. E wi, bon. Sa se la, yo lamine l la, li pa ka fè anyen, men ou pa pale de li, li pa yon jwè ankò, anfen HCT. Non, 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 e pa konsa pou wè l non, doktè Fils-Aimé. Di m non. Li antre nan yon bagay ke li pa t gen okenn pouvwa la nan men l tou wi, fò w dakò wi. Men li te renmen tit la, Haut Conseil de Transition, se yon maniga li ye, donk yo te di l Haut. San okenn. Président du Haut, aucun contenu. San okenn atribisyon. Ou antre nan yon bagay, li antre nan yon estrikti ki pa gen okenn, ki pa gen anyen kòm atribisyon nan prezidans lan, e ke li rekòlte, li te, se e la yo t ap mennen li. Sa vle di ke pou mwen menm se de moun ki te vle gen relasyon avèk Ariel, ki te vin bay Ariel jarèt, e ladan yo tou pou gen ladan yo tou ki te pou te rezoud sèten pwoblèm ekonomik. M pa di se sa madan Manigat te ye, men m panse ladan yo, epi li ba ou rezilta ke li ba ou la. Ok. An nou tèmine non. M p ap mande w pou fè ve. Ou pa dirije peyi ak ve. Kisa ou panse ki ta dwe fèt konkrètman pou nou sòti nan sa n ye la, pou Ayisyen sispann antere moun, pou moun sispann peye ranson, pou wout debloke? Kisa k dwe fèt an 1, 2, 3? E mwen, bon, sa k ta dwe fèt, e fòk ou ta jwenn de gwoup nan sosyete a tankou legliz yo, lòt òganizasyon ki gen notoryete ki ta pou met tèt yo ansanm, epi pou ta kapab konstitye yon contre-pouvoir vis-à-vis d'Ariel, bay presyon. Ariel, epi pou yo kapab vini avèk yon tranzisyon, li pa bezwen anpil tan non, men e ki gon fèy de wout sou kesyon gouvènans, ranfòsman enstitisyon yo, epi sekirite. Eleksyon. Ou konn sa k fè mwen di sa? E paske Ariel ki tèlman ensiyifyan, ki nil, e ou vini demen si Dye ve oubyen mwa pwochen, nenpòt lè ou vini avèk yon misyon kenyan, Misyon e fòs miltinasyonal sa a, lè l antre la, entèlokitè l yo, se pral moun ki nan konivans avèk bandi yo. E se sa w rele. Ariel epi menm moun sa yo. Direktè jeneral lapolis, se sa w rele mete, ou mete chat veye mantèg. E sa pa kapab ba ou okenn rezilta. Donk, pou mwen menm, e se fòs viv anndan peyi a ki ta pou fè yon bagay. Men an menm tan tou, avèk ensekirite deta sa, ensekirite òganize sa, gangsterizasyon peyi a, nou pèdi anpil moun, moun yo ale, w ap wè ke de kad anndan polis la, ki kite nèt, komisè divizyonè wi, medsen wi, ale nan pwogram Biden wi. Ou wè, donk, se popilasyon ki gen dènye mo a. Pierre, mèsi anpil, mèsi anpil, epi kontinye goumen pou sa w.